Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. M konnen gen anpil nan nou menm ki te fè kòmantè sou videyo abandone Ayiti an. Mouvman abandone Ayiti an, kòm mwen di nou, se pou yon fason pou kominote entènasyonal la ap fè nou, menm Ayisyen ki nan dyaspora a, nou menm ki edike, ki gen anpil resous, nou pare pou nou ede peyi a, pou nou leve Ayiti. Men yo pa vle ba nou opòtinite an pou nou retounen, yo vle pou nou bliye Ayiti, pou nou abandone Ayiti. E mwen menm m ap di nou, nou gen vwa, nou gen anpil politisyen ayisyen ke nou eli nan ofis, li lè li tan pou nou menm, pèp ayisyen an, pou nou mete presyon sou politisyen ayisyen nou yo, paske yo gen kontak, yo kapab fè demand kijan nou kapab ede Ayiti. Nou pa bezwen handout, nou pa bezwen se sa moun vle ban nou. Se nou menm ki pou mande kisa ke nou vle. E mwen se pwopozisyon sa ke m fè a politisyen ayisyen nou yo, pou nou mande avèk kontak ke nou genyen nan gouvènman an, pou nou gen èd entènasyonal ki pou ban nou lapè Ayiti, ban nou sekirite pou nou menm ki nan dyaspora. Nou tout renmen Ayiti. N ap di nou renmen Ayiti, men ki aksyon n ap fè pou nou elimine mouvman sa k ap fèt sou abandone Ayiti an? Paske nou pa ka abandone Ayiti. One love.